Papa, m vin pase yon kondisyon ansanm avè w. M ap poze w kesyon, depi w pa konnen l, w ap kite m, w ap kite m al jwe avèk zanmi m yo. Men depi w konnen l, w ap fè m ret la. Ou dakò? M pap gen okenn pwoblèm ansanm avè w. W ap poze m youn. Depi m konnen l, w ap rete. Depi m pa konnen l, menm si m pa konnen l, m ap poze w youn tou. Depi w konnen l, ou mèt ale, ou mèt fè tout jounen an deyò a. Men depi w pa konnen l, ou pral chache yon kote met moto chita. Ebyen oke papa pa gen pwoblèm. Kesyon an pati konsa. W ap di m konbyen moun Jezi te bay manje avèk 5 pen 2 ti pwason. W ap di m konbyen moun li te bay manje avèk 5 pen 2 ti pwason. Ah, twò fasil, twò fasil. Ou tou konnen e 5000 moun, san konte timoun avèk fi. Bon, kòm pa w la m konnen l, m pral poze pa m nan. W ap di m non e prenon tout 5000 moun sa Jezi te bay manje a. Depi w konn non e prenon yo, ou mèt ale fè valè tan w vle de yo, m pap gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Men w ap ban m non e prenon 5000 moun sa yo Jezi te bay manje a. Oh papa! Ah non. Ay koken. Sa pa mansyone nan Bib la. Sa pa mansyone okenn kote. Pou m ba w non e prenon tou le 5000 moun yo. Ah pa. Pito w te di m ou pa t dakò kondisyon fini. Gwosè kesyon sa? Ah non, ou pa byen fache. E kondisyon k bat kòk. Ou t ap poze m yon kesyon, ou poze m yon kesyon, m poze yon kesyon. M pa konnen si l nan Bib la, si l pa nan Bib la. Men se lè m poze yon kesyon. Paske li mansyone nan Bib la, yo te bay 5000 moun. Yo te bay 5000 moun manje. Si w ka poze m kesyon pou te mande m konbyen moun, e paske ou te konn non e prenon moun yo. Bon, m pa konn pwoblèm ou non. M pa konn sa w ap vin di la. Degaje w, al chache yon kote w met moto w. Ok? Wa eseye yon lòt lè. Ebyen ok papa, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E kondisyon. Dakò m pèdi. W ap mennen 2-0 sou mwen. Ou mèt poze w. Ou mèt poze w.